La, sa se plak donè e komisarya Senmak a lokazyon fèt lapolis yo te fè avèk moun ki konsekan pou yo, ki konn toujou rete a dispozisyon yo, e jan moun yo ap di yo, ke pa yon sèl plak yo fè pou yon patikilyè. Se sa nou di la, e oditè k ap gade nou la sou Dan Devan Enfo, sa yo, jan n ap gade yo la, se son de plak avèk enstitisyon ki itil komisarya. Nenpòt enstitisyon tou ki konnen w ka itil komisarya nan tout sans nou kapab. Ou ka itil li nan enfòmasyon, ou ka itil li tou, ede yo met gaz tou, nenpòt bagay tou. Ou ka itil komisè a tou nan ba l yon enfòmasyon kote gon bagay k ap pase. E komisè a sot bay nimewo telefòn li la. Ou ta toujou yon manm enpòtan pou li. Jan n ap gade sou Dan Devan Enfo a, men tout bagay demanti. Tout bagay demanti. N ap wè plizyè non, plizyè enstitisyon ki la. Ke sa popilasyon t ap di nan lari a, ke komisarya ap onore yon sèl moun nan vil la, APN, dwàn, se pa manti, se pa bagay, se pa yon bagay ki verite, se manti. Yo ye se yon kolann moun ke komisarya t ap onore a lokazyon fèt li. Mèsi.